Pou n remèsye peyi an. Pou n remèsye pèp ayisyen an. Yè, ki te 17 oktòb, jou ki make asasina papa nasyon an. Se vre, kò Desalin mouri, men ide Desalin yo, vizyon Desalin te gen pou Ayiti an, li pa mouri. E pèp ayisyen, pa bliye, se nou k kouche libète. E yè, nou montre nou s on gran pèp. Nou konprann sa fè nou jodi a. Sa k pase yè la, plizyè dizèn milye moun pran lari nan kapital la e nan lòt depatman yo tou gen anpil anpil moun ki pran lari. Poukisa yo pran lari? Yo di, 1. Nan okazyon dat papa nasyon an, Ayiti pa yon eta. Ayiti pa yon pwovens. Li pa yon eta pou Lèzetazini, li pa yon pwovens ni pou Lafrans, ni pou Kanada. Okontrè, se nou k kouche libète e nou te pran libète nou avèk anpil difikilte. Sa fè lontan y ap triminen nou. Yo fè nou kouri kite peyi an, n ay pase tray nan peyi etranje. Jèn ki Sendomeng yo ap vann kò yo. Plas pa nan ki kite Ayiti, k al Sendomeng, y ap pèsekite yo. Sa ki ale Chili, Brezil, sa ki ale Meksik, Latiki, yo vle tounen isit. Paske yo pa jwenn travay, y ap pase tray. Sa ki nan gwo peyi yo menm, y ap travay pou peye bil. Sa ki isi menm, pa ka viv. Eben nou klè wi, pèp ayisyen, nou p ap rete nan sa n ye la a. Maten an m vin pale avèk laprès pale ekri te televize, non sèlman pou m remèsye peyi an, paske moun pa t ka imajine sa k pase nan kapital la yè, volim moun ki sòti yè nan kapital la e lòt depatman yo. Nou vin pale maten an pou m vin anonse peyi an, Ariel Henry, nèg bank yo, toutan Ariel pa demisyone, toutan nèg bank yo pa tande rezon, yo p ap janm dòmi nan peyi a. Se sa m te vin anonse yo maten an. Piga yo kwè se yon mouvman ki pral dire yon jou, de jou, depi yo pa fè bak, epi nou menm n ta pral kanpe nan wout. Non! Yè, m denonse sa k pase m nan. E tout pèp lan te viktim ki te pran wout pou anbasad lan. 1, Ou wè sa k pase an? Non sèlman gaz, lè m rive devan polisye yo, yo ban nou gaz ke nou tonbe, gon polisye ankò, volontèman palan, li kraze yon lòt gaz atè a, devan tèt mwen, pandan m atè a. Sa vle di, se yon fòm dasasina. M ka di nou, yèswa, pandan plizyè fanm krache, nou krache san. Men, m te konnen nan kisa m antre. E gen kanmarad nou yo tou, sitou sa k soti nan prizon yo, ki te nan long branch manifestasyon, yo tire sou yo. Gen nan yo ki pran bal. M kwè gen nan yo ki lopital. Nou, nou te swiv volim lòt moun ki viktim, non sèlman nan kapital lan, men Okay pa egzanp, gen 9 moun ki pran bal. Gen lòt kote anndan peyi an, gen lòt moun ki pran bal. Kisa m te ka di? M te ka di lapolis nasyonal, atansyon! Manman w, papa w nan grangou. Frè w nan grangou. Pitit ou nan grangou. Yo pa ka jwenn dlo pou yo benyen. Ou bezwen gaz pou mete nan machin ou, ou pa ka jwenn. M pa kwè w te ka fè djòb sal sa a. Lapolis, pa bliye, se pitit sòèt nou ye. Pa rantre nan lojik Grenn polisye ke yo voye pa antre nan lojik. Atache ke yo met anndan kò polis lan k ap tiye moun. Sa k pase nou yè la, se yon fòm dasasina e nou pral pote plent pou sa. Polisye ki te nan patwouy, ki te devan anbasad yo, m konprann yo bezwen pwoteje Tonton Sam. Men yè, ou wè sa n fè? Nou fè manif lan avèk 2 branch. On branch soti sou Channmas lan, on lòt branch soti anndan Site Solèy. Nou t ap mete anbasad la nan mitan. E pa pou n al fè vyolans non, men pou n al pale pawòl ke yo pa vle tande a. Pou n al pale pawòl pou n di yo nou pran desten nou. Maten an, konferans nou bay lan, pou n denonse sa k pase yè, pou n ranplase pèp ayisyen an menm tan. Men menm tan tou, nou prezante devan laprès pou n salye peyi Lachin avèk peyi Larisi. Pèp ayisyen, pèp ayisyen nan non nou. Pèp ayisyen, nan non 11 milyon 900 mil abitan an, m chita sou yon tab konferans pou m remèsye Lagrann Chin, pou m remèsye peyi Larisi. Poukisa? M te di nou, nan yon konferans ke m te bay, pitit Desalin te ekri Lagrann Chin. Nou te ekri peyi Larisi pou nou di yo, pa okipe gouvènman sa a. Yon gouvènman dekriye, yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman dopresè, yon.